Anpil moun te toujou ap di nan kòmantè yo se volonte k pa gen k fè pa gen sekirite. Ebyen m pa konn sa k pase jodi a, ayayay! M pa konnen non. Mesye yo anraje, yo andyable, yo di fòk yo fini ak koze sa anndan vilaj la. Si w ap swiv sa se satan k ap kraze. Pran san w pou gade imaj la byen byen avè m pou nou entèprete l. Pran san w, pran tan w pou nou gade imaj la, travay k ap fèt la. Pran san w, pran tan w, pa kouri sou imaj la. Paske fòk ou pa kouri sou li, apre sa pou w ka fè kòmantè. Si w al kouri sou imaj la, ou pa byen pran san w, ou pa byen gade li, kounye a ou pral di nenpòt bagay, lè sa moun pral pran w pou sa w pa ye, e lè sa moun pral mete pase genyen pou ou avèk enfòmasyon an. Paske nou pral gade imaj la ansanm pou nou eseye konprann li. Paske imaj konsa enpòtan. Ann al gade ki jan sa te ye avèk Satan ki t ap met lòd nan dezòd nan vilaj e ki t ap kreye, ann di, yon ti liyè despwa pou pèp ayisyen an, sitou nan zafè ensekirite nan peyi Dayiti. Ann nou gade avèk mwen, pran san w, pran tan w. Antretan ke mesye yo menm y ap fè zoom, y ap fè zoom sou dwòn ki nan men yo. Pa bliye ke yo gen divès kalite zoom. Gon zoom se, gon zoom k ap pote enfòmasyon. Menm jan ke nou gen, se zoom k ap pote enfòmasyon. Men yo gen zoom tou ki se zoom kamikaz lan, ki se zoom ki pote bonm nan. Ann gade, Satan ba w, li pouse baryè a. Li pouse baryè a, n ap gade si gen bakòp avèk li. N ap gade si gen bakòp. Wi, gen bakòp. Bakòp la pral parèt. Antretan ke bakòp la ap parèt, li ap pouse machin, li pouse machin, pa bliye ke li menm, li gon gwo pèl devan li, ok, gon bakòp ki kanpe, bakòp la pa antre, a di l ap fè kouvèti pou li, nou konn sa sa vle di, l ap fè kouvèti pou li, pou moun ki gen plis ekspètiz nan zafè sekirite, l ap antre, l ap kraze, y ap antre, y ap rantre, gon lòt baryè pou yo jwenn ankò, a di gen 2 baryè pou jwenn, anvan w rive nan baz nèg yo, a li lage baryè a atè, an nou swiv, baryè tonbe. An nou gade agoch, agoch sa nou wè, n ap wè yon tèt avèk yon kagoul, n ap zoume byen pou nou wè ki sa l ekri, ebyen sou do tòl la, ebyen bakòp la ou dimwens an n di sa k ap fè kouvèti a poko janm rantre, gen 2 k ap fè kouvèti, gen yon premye k ap fè kouvèti devan premyè baryè lan e gen youn ki rete nan wout. E nou pral swiv avèk mwen pandan kout zoom ap fèt ou menm pou gade imaj la byen pou pa mezentèprete oubyen pou pa lage move enfòmasyon. Ann al gade kote gwoup moun sa yo te ye, anpil kesyon ap poze. Èske se moun ki te kidnape? Èske se popilasyon an? An nou al gade kijan moun sa yo menm y ap kouri soti. E kòmsi, si w ap entèprete l, e kòmsi moun sa yo, yo delivre, yo libere, e yo jwenn posiblite pou yo chape poul yo. Ou wè, yon premye baryè tonbe. Yon premye baryè tonbe, swiv avèk mwen byen, yon premye baryè tonbe. Lè premye baryè a tonbe, machin nan bare l? Non. Fòk gen espas li menm pou l ka byen sòti. Enhen, fòk gen espas pou l ka byen sòti. Pa bliye ke nan zafè sekirite, fòk devan w pwòp, fòk gen klinòp devan w pou travay lan li menm li ka fèt pi byen. Ebyen, pral gon lòt baryè ki pral tonbe paske ou pa rive sou nèg sa yo fasil konsa, se plizyè baryè. Erezman, se de baryè kote ke Satan li menm, li lage yo atè byen fasil. E n ap raple w tou, nan moman sa, operasyon sa li menm l ap fèt, anpil endividi tonbe, anpil endividi tonbe, anpil tonbe, anpil tonbe. Men fòk mwen di nou, kontrèman a sa moun yo ap di a, kote ke kounye a la yo gentan ap mande pou dwa de lòm, li menm li pran pozisyon, men m pa t janm tande dwa de lòm te pran pozisyon lè te genyen tout travay sa yo ki t ap fèt la, ki se te krim kont limanite, ti bebe, kote ti bebe, y ap lage ti bebe nan dife, y ap lage grès, ann di grès plastik, y ap lage plastik boule sou moun yo, grès balèn nan je moun yo, kote dwa de lòm te ye li menm. Pou se jounen jodi an, pèp lan ap fè travay li, pèp lan ap chache solisyon a pwoblèm ni pou dwa de lòm li menm l ap pale. Ebyen, reswiv avèk mwen, paske sa li vrèman enpòtan. Pa kite videyo a non, regade l, gade l plizyè fwa wi, pou ka eseye konprann imaj la, pou ka eseye konprann sa k ap pase a. Ou wè? Èske w wè? Èske w wè ki kantite machin ki nan lakou a? Bon, ann di se yon konpayi lokasyon. Oubyen se yon kote yo vann machin. E pa posib. E pa mwen gen kèk pye bwa tou, gen kèk pye bwa, li rantre la, li rantre, li fè premye espas la, li di, wè premye espas la plen machin. Men espas sa li menm li yon ti jan lib. Li yon ti jan lib, petèt se e la, ou wè, yo lage baryè a atè, lage baryè a atè, l ap avanse, lè l avanse, Ann swiv, ann swiv byen, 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 ann swiv byen. Ok, yo montre m. premye machin ki fè kouvèti a, gon dezyèm machin k ap fè kouvèti, san konte, sa di depi w vin parèt, depi w vin mal parèt fal ou, w ap jwenn. Ok, yo zoume, n ap swiv, n ap swiv, ok, nèg ki sou zoom nan, nèg ki sou zoom nan degaje l ase byen. Nèg ki sou zoom nan degaje l ase byen. E si w ap swiv, gade kote moun sa ap soti. Moun sa ap soti nan yon, wè, wè, ok, ok, si w swiv byen, wè moun sa ap soti yon kote ki kraze. Sa vle di se de moun yo ki jwenn chans yo, swa yo libere oubyen se popilasyon an tou k ap eseye e chape poul li. Men si w gade byen, pran san w byen pou gade nan videyo a, pou w wè ke se de moun petèt ki te, ann di, ki te sekestre, se de moun petèt tou ki gen pwoblèm, ki gen pwoblèm pase lè operasyon sa yo ap fèt, e gen de grenn bal ki chape, li tonbe nan tèt nenpòt moun ki vin mal parèt nan operasyon. E sa k fè yo te mande lè operasyon sa yo ap fèt, yon moun se mete w akouvè si tout fwa ou pa enplike nan zafè e nan zafè banditism nan peyi a. E m ap kite w ou menm fanatik pou pran san w pou byen gade videyo a. Pran san w byen gade videyo a pou moun pa di ou pa t wè e pou moun pa di ou pa ka pale paske ou gen tout dwa w depi w byen gade videyo an pou ke ou menm ou ka fè kòmantè ou ka pale de videyo an. An nou swiv avèk mwen jan n di l la, wè gade kijan moun yo ap kouri soti. Zoom nan kanpe, gade kijan moun yo ap kouri soti, gade kijan ap kouri soti e m ap raple nou, m ap raple nou gen anpil nan mesye bandi sa yo ki tonbe pa pil, pa pakèt pandan operasyon sa. E antretan ke operasyon sa li menm li t ap fèt, nou gen pèp la ki te mete avèk BSAP, lapolis e divès inite nan lapolis la ki t ap kwape mesye yo nan zòn e nan zòn Leogàn pou rive Gresye. Sa vle di ke gen pwogresyon ki ap fèt pou pote yon solisyon nan zafè ensekirite a, sitou avèk ti mesye sa yo ki gen zam nan men yo k ap simen tèrè a. Bon, nou konnen ke e pyebwa ou ka koupe branch lan, men si ou pa derasinen l, pwoblèm nan li menm li fèk kare. Kontinye swiv avèk e kontinye swiv avèk mwen, byen gade videyo an, ou menm wa pozisyone w e si w gen kòmantè tou, wa fè l e nou menm n ap aprann de kòmantè w la tou paske nou pa gen lasyans enfiz.